Une histoire, une réalité, une vie très triste. Ah oui, une vie très triste de restavèk. Fuyant la misère chez leurs parents qui ne peuvent pas prendre pleinement leurs responsabilités. Des parents croupissant dans la misère et vivant généralement à la campagne décident de confier leurs enfants à des familles plus nanties, dans le but de leur offrir un avenir meilleur, en les scolarisant en échange de menus services. La plupart des parents tombent dans les pièges multiples que cachent les mirages de la grande ville. La vie de Clarisse. Eva, ou pa bezwen enkyete w. Papa m te konn toujou di m, imilyasyon pa lanfè. E l te konn di m tou, menm lè n ap pase mizè, nou dwe soufri ak kouraj, paske Jezi te pase plis ke sa. An, se sa w di, Clarice. Kiyès k ap fè w pase mizè a? Mwen menm? Ou wè si se pa pou anyen, m retire sandal nan pye m frape l nan figi w. Non manmi, si se pou sa, bon m a rele papi m anndan. O o, kot sa m di la Eva? Ou gentan pral rele papi w anndan pou di sa. Chita la timoun. A kondisyon manmi, si w ap penyen Clarice, penyen l ak tout kè w. O o, se pa penyen w wè m ap penyen l, sa w pale konsa timoun. Bon Clarisse, ou fini wi. Mèsi wi matant. M al fè yon ti repoze m anndan. Men, pinga dezòd, m kite nou la wi, nou distrè nou. Non manmi, m p ap fè dezòd. Ey, demwazèl! Vini m pale w. Men mwen wi madanm. Dayè si se rele w rele m la pou w vin mande m, m pa gen yon goud sou mwen. E sa k fè menm m mache avèk tout pwoblèm mwen lan mouda m. Paske jan w ap gade m nan la, w ap wè m avèk de men m de pye m. Oh oh! Ou wè m ak wi m ap mande? Dayè yon enfòmasyon m ap mande w. Pale vit non, m prese, pale vit. Mwen pèdi wout lakay mwen, m pa konn ki bò pou m fè. Dayè yo di m se Pòtoprens mwen ye, mwen pa menm sonje wout lakay mwen menm. Ebyen madanm, se moute bwa w ka desann wi. Epitou, sa k te mennen w Pòtoprens? Ki an fè w soti yon kote w bliye l la? Se yon kote mwen t ap travay, nwi kòm jou. Yo pa t janm vle kite m sòti. Kounye a kay la vin kraze. Mwen nan lari a, yo di m se Pòtoprens mwen ye. Bon, mesye Roger, sa nèg fè menm? M pa wè w menm nan, sa nèg, sa nèg regle menm? Ebyen Paul, ou konnen, nèg la, n ap pase mizè, n ap lite. Ou konn peyi a pa dous ditou frè m. Lè nou jwenn yon bagay, nou brase bouch la. Lè nou pa jwenn tou, nou reziyen nou. Ou pa bezwen di m Roger. Mwen konn tout bagay. Mwen konnen n ap viv nan yon peyi ki gen yon mizè ki ekstrèmeman nwa. De jou an jou, bagay yo ap vin pi difisil. E sa k pi mal la, tant bagay ap pi difisil, se tant timoun ap fè timoun. Ki vin rann nou nan mizè nou ye jodi a. An! Mwen byen kontan w konn tout bagay. Paul, bagay yo pa dous menm non frè m. Wi, wi, ou mèt di sa ankò. Men an pasan Roger, ou konnen se pandan m vini avanyè a, mwen aprann ke madanm ou te mouri. Monchè, se mwen k pou di w kijan m sezi lè m tande nouvèl sa. Sa choke m anpil. A wi frè m. Li gen kèk tan sa depi l mouri. Li te malad, se mwen menm ki t ap chache tretman pou li. Epi yon jou, m al chache fè remèd pou li kay yon ougan. Lè mwen vini, mwen pa jwenn li nan kay la. Pou ata jounen jodi a la Pòl, mwen pèdi madanm mwen. Malfektè bò isit pran l nan men m tou vivan. Pòl, m pa benyen pèdi sa. Malfektè bò isit pran l nan men m tou vivan. Oo! M anvi konprann ou wi. Men, moun ki kote w ye? Kibò w sòti menm? Mwen sòti yon kote yo rele Chadèk. Moun Chadèk mwen ye wi. Oo waw! M konprann sa w di a wi. Men m pa konn kote sa ditou. Ou pa t gen pitit? Ou pa t gen mari? Wi, mwen te kite mari. Mwen kite yon bèl pitit fi. M byen sonje yo la. M pa konn si yo la ankò. Kèt. Se mwen k pou ta di w kijan m santi m. Men alafen, m pa ka fè anyen pou ou. Premyeman, ou pa sonje kote w soti. Dezyèmman, m pa menm bezwen mande w pou pyès idantite w paske m gentan wè w pa genyen l. Twazyèmman, ou ap pale m de Chadèk, mwen pa menm konn kote sa. Nan ka sa, se yon moun ki rekonèt ou k pou sove w, m pa ka fè anyen pou ou. O o! Sa m fè pou sa lè w pa sove m nan? Ou panse m t ap gen pwoblèm pou sa? Gade w madanm efase w devan m nan. Woy! Ou genlè panse w anraje. Ebyen m pi anraje pase w tande. Oh oh! Sa Rodelin ap fè nan bouch ou la menm? M pa konprann ou menm isi a. Gad kòman w tifi soumoun. Kisa Roger? Bon, m pa tande byen. Bon m retire kas la pito, m pa tande byen. Se bagay tout bon w ap esplike m la? An, se konsa sa te pase? Antouka, pa gen mo. Pa gen mo frè. A wi frè m. Se jan m di w la papa. Konsa bagay yo te pase frè m. Se pa sèl ou menm non frè. Se tout bouk la wi ki pa ka konprann bagay sa. Se nou tout wi ki pa gen mo frè m. Ebyen se twòp atò. Peyi sa moun pa bezwen viv ladan. Pou wap viv nan yon peyi, kidnapè nan mouda w, vòlè nan mouda w, atò pou menm malfèktè nan mouda w tou. Ebyen nou mele wi. Nou mele. A wi frè m. Bagay yo rèd tout kote e tout jan. Pa gen wout pa bwa non papa. Ou pa bezwen di ankò, ou fin pale. Men lòt pawòl ankò. Mwen sonje w te gen yon pitit avèk madanm ou. Kote l menm? An, Clarice. Clarice gentan gran demwazèl wi Paul. Okontrè, li pa nan menm la non. Ou konn kijan bagay yo ye bò isit. Pa gen lavi. Gen yon zanmi m, m te voye l ba li, ki pran responsablite l pou mwen nèt, ba l tout sa l gen bezwen. Clarice se Pòtoprens li ye wi Paul. Eskize m wi matant. M pap fè sa ankò. Kijan w pap fè sa ankò a? Ou pat konnen pat mete zigou sou zafè m isi a? Gade fè figi tifi a mesye! M pa konprann ou menm isit la. M mèt ba w papye kay la, paske m wè w pi alèz pase m. Gade, fon m gode m tande, sanwont! E vre! Mwen byen kontan sa. Men, moun Pòtoprens pa jwe non Woje. Devan w, yo pa janm moutre w sa yo ka fè. Yo pa janm moutre w vrè karaktè yo. Men kou w vire, se pa pale. Sèlman, asire w ke w bay Clarice la kon moun ou konnen byen. Paske mwen menm se Pòtoprens m ap viv, mwen konn tout kijan moun Pòtoprens ye. Se sèl sa m ka di w. A monchè Paul! Mwen pa t ap janm bay Clarisse ak yon moun mwen pa konnen byen Paul. Mwen pa fou. Dam sa a, nou leve ansanm, nou grandi ansanm, nou te lekòl menm kote. M ap di w sa Paul, dam sa a tèlman renmen Clarisse, mwen mèt di w se dezyèm manman l. Clarisse mil fwa pi byen pase m la monchè. Ebyen Roger, mwen byen kontan sa pou ou. Men, ou ta sipoze di Bondye mèsi chak jou pou sa l fè pou ou a. Paske, Li pa konn bay plenn sa sekou. Oh Paul! Pa di sa non menn. Se chak jou m fè sa wi. M ta yon nèg ki engra monchè. Epi tou Paul, ou konnen depi lontan, ti nèg gen anpil chans. Bon Roger, mwen te kontan wè w wi. Mwen te kontan fè ti bat bouch la avè w. Men w konnen depi avanyè mwen vini, donk mwen pa t vini pou m te rete. Jodi a, se peyizan yo m ap mache wè. Oke? M ap rive wè moun yo pi ba. Mwen te kontan fè ti bat bouch la avè w. Se pa ou, se mwen, Paul. M te kontan wè w anpil tou wi, frè m. Ebyen, m p ap kenbe w twòp non. Ale non. Oke, frè m. Pòte w byen. Roger, pa dekouraje non. Asepte soufrans lan kòmsi l te dous. Ebyen oke. Ou wè, men gode pa w la. Ou wè apati de jodi a, pa mete zigou sou veso m yo lè w ap sèvi. Chak lè w bezwen bwè dlo sa se gode pa w li ye pou sèvi. Ou la pou manyen pa m yo chak lè w ap lave yo. Tande sa m di w?